Bonjou, bonswa tout moun, non pa m se Jordan. Byenvini sou Koze Lajan Podcast, yon podcast kote nou pale de lajan, de finans e tout sa ki gen pou wè avèk biznis. Jodi an, nou pral pale de finans familyal. Jodi an, pandan mwen ap scroll sou X, aplikasyon ke tout moun te konnen sou non Twitter, mwen tonbe sou yon tweet yon jennonm fè kote li di ke mesye sispann genyen lajan apa lè nou marye ak yon fanm, nou dwe jere lajan nou sou yon sèl kont paske se marye nou marye, se pa plase nou plase. Banm poze nou kesyon an depi okòmansman. Èske n panse ke lè yon moun marye li sipoze jere lajan l nan yon sèl kont li menm avèk madanm ni, oubyen chak moun ta dwe jere lajan pa yo sou kote pa yo, chak moun ta dwe jere kòb pa yo, si m ap touche kòb mwen, m jere kòb mwen, si w ap touche kòb ou, jere kòb ou. M vle konnen sa nou panse, kite sa nou panse pou mwen nan kòmantè yo, donk m ap li epi m ap reponn nou tou. Kisa mwen menm mwen panse e kisa m kapab bay kòm konsèy tou sou koze kòman yon fanmi ta dwe jere finans yo. Premyèman, m panse ke pa genyen yon fòmil ki konkrè ke men kòman tout fanmi ta dwe jere lajan. Nou dwe klè sou sa. Se depann de karaktè chak grenn nan endividi yo. Ou pral konnen kòman nou kapab adapte nou, piske konpòtman mwen genyen avèk lajan, se pa fòseman konpòtman madanm mwen genyen avèk lajan. Genyen anpil relasyon ke fi an li renmen depanse, nèg la li se yon moun ki ahorratif, se yon moun ki renmen fè ekonomi, oubyen vice versa, ke se nèg la ki renmen depanse, men se fi a ki konn jere. Lè moun yo yo rekonèt sa, moun ki plis konn jere nan fanmi an, yo delege tach sa ba li pou l di, bon, jere sa, lè m bezwen ban mwen oubyen bagay konsa. M panse ke li klè ke pa genyen yon fòmil ki di ke fanmi yo ta dwe jere lajan yo konsa. M panse ke se de bagay tou ki sipoze pale depi menm lè moun renmen, avan menm ou rantre nan maryaj, de kòman nou pral jere finans nou lè nou rive marye. M panse se yon bagay ki mande plis planifikasyon ke tout bagay, piske si ou marye avèk yon moun, nou genyen de pwojè ke nou ta swete reyalize ansanm. Pwojè sa yo ke nou ta swete reyalize ansanm yo, se pa pwojè ki ap soti nan syèl yo ye. Donk se de pwojè ke nou oblije fè de preparatif pou nou reyalize yo. Nou oblije mete tan n ap reyalize l nan tan, men kantite lajan n ap bezwen, men ki bò n ap pran lajan, men kantite lajan nou dwe sere pou nou kapab reyalize pwojè sa. Tout dinamik ki genyen nan koup lan, tout dinamik ki genyen nan fwaye ou nan fanmiy lan, li pral oryante nou plizoumwen kòman nou dwe jere finans nou. Anpil fwa pwoblèm nan li vini ke swa gason an ap touche plis kòb oubyen swa fi an li ap touche plis kòb nan fwaye a, men yo mande yo pou apòte menm bagay. Nou konnen ke medam yo gen yon slogan, oubyen gen yon slogan, ka di se medam pou medam yo li ye, se ke yo toujou di ke fi nan relasyon li di ke kòb mari l la se pou li, kòb pa l la se pou li, kòb yo de a se pou li. Se yon bagay ke yo di, m pa ka di w si l vrè ou non. Men gen anpil fwa, anpil relasyon ke nèg lan ap touche, li ap pran swen kay lan, fi an ap travay tou lè l touche, nèg la pa wè sa l fè ak lajan. Piske yo leve nou kòm gason, se nou menm ki responsab pou pran swen, se nou menm ki responsab pou kapab genyen kontwòl kay, genyen kontwòl tout bagay. Mwen menm, aprè anpil pale avèk anpil koup, fòmil mwen panse ki plis kapab ede, premye sa ki pou fèt nan tout relasyon, nan tout fanmi, se reyalize bidjè fanmi an. Se konnen konbyen kòb fanmi an bezwen pou l fonksyone. Se konbyen kòb fanmi an bezwen pou li fè chak mwa. Nan bidjè sa tou, nou pral rantre pwojè fanmi an genyen. Lè sa, nou pral defini tou konbyen kòb fanmi an li bezwen ekonomize chak mwa. E la, nou pral fè yon ti divizyon trè fasil. Nan fanmi an ta sipoze, selon mwen menm, genyen yon kont an bank pou fanmi an. Kont an bank sa a, se kont an bank pou fanmi an fè ekonomi sèlman. Se yon kont an bank kote ke nou deside antre nou menm, m gon kantite lajan m ap mete sou li, oubyen ou gon kantite lajan l ap mete sou li. Li ta toujou pi bon ke se nou konsyan ke moun k ap travay, k ap touche plis kòb lan, li apòte plis, e moun ki ap touche mwens kòb lan, li fè yon apò ki mwens. Lè sa a, m panse ke ap genyen plis ekite nan bagay la. Aprè kont sa a, fanmi an tou ta dwe genyen yon lòt kont, men kont sa a, se pou depans kouran fanmi an. Donk se pou sipèmache, se pou lekòl timoun yo, se pou kay lan, lòt pwoblèm ankò, fanmi ki nan lwaye yo mezanmi. Se pa tann e lè kay la rive pou n ap kraze tèt nou, chache kibò n ap jwenn lajan kay la. Fè preparasyon, retire lajan, si se anyèl nou peye kay, kòm Ayiti se anyèl kay peye, chak mwa retire yon ti pati mete l yon kote pou lè mwa rive pou n konnen lajan an la. Menm gen fwaye ki fè ke yo divize responsablite yo. Yo di ke mwen responsab peye kay, ou menm ou responsab peye lekòl timoun yo. Panse ke fòmil ki pi enpòtan an se fòmil ke ou menm avèk konjwen w lan nou mete nou dakò sou li a. Se fòmil ke ou menm avèk konjwen w lan nou mete n dakò sou li a. Nou di a, m ap peye kay, w ap peye dlo, w ap peye fatra, m ap peye lekòl, w ap peye entènèt. Depi nou mete nou dakò sou li, lè mwa a rive, tout moun gentan konnen responsablite yo, tout moun gentan konnen kisa pou yo fè. Mete n dakò sou kisa pou nou fè, mete enpòtan. Abòne avèk chanèl sa a, ban nou like epi voye ti videyo sa bay mennaj ou, voye l bay mari w, voye ti videyo sa bay timoun nou yo, entegre timoun yo tou nan konvèsasyon lajan nou genyen nan fanmi. Tchaw tchaw, n ap wè nan lòt videyo. Bye bye, mèsi tout moun.